Wi, li di w gon bèl non Sheila. Yeah. Talè, talè. Bonswa. Ou konnen ou pa pale kreyòl la twò byen, ou mèt pale anglè, mwen m ap tradui pou ou. Ok, but the house is for my tonton, my grand and my matant. Wi. But misye di w tout kay sa yo la e pou tonton l ansanm a matant li. But mwen anvi ba w un peu house, but pou w pa kanpe la. Wi, misye di li anvi ba w anpil kay poutèt pou pa kanpe la. Fè machin Felix, Felix yo, gwo mak machin. Misye di l gen machin ki liks, machin liksye, e gwo mak machin. This is Ti Chapo. Ti Chapo is my chauffeur à droite. Wi, misye Ti Chapo, e misye chofè adwat, misye se mwen ki kondi pou li. Jesus! Si ou vle, but m ka fè l kondi pou ou. Kondi pou ou mennen w nenpòt kote ou prale. Wi, li di si w vle, li ka fè m kondi pou ou, pou m mennen w nenpòt kote ou prale, ou prale andeyò, tout kote nèt. Because m gentan I love you. Sa vle di l di w, dans la mesure où la, li gentan renmen w. But, si w vle, m ka ba w bag kounya. Talè, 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 talè. Nou wè m nan mizè? Sa moun dyaspora pale la wi. Mwen ameriken wi. Ki te mele m li te dyaspora? Ki pil bagay sa w n ap vin di m la? What is your name? What is your name? Kòman w rele? Gade Cause e nan bank lan m ta pral la, but pou m tou fè yon transfè sou Kano, what is your name? E nan bank lan l ta prale pou l fè yon transfè sou Kano. Wi, li di w gen yon bèl non Sheila. Yeah. Talè, talè m vin la menm menm. Talè, ti cheri kò pa bezwen sote, menm si w a galèt nou pa vin pran, ou menm tou bòdè. Yo, m vin la pou momo frè m. Yo, fèmen bouch ou bòdè, kite m di w sa momo a fè frè. Yo, ou ka, yo, misye ka konprann, li inosan bèl jenèt. Ou wè momo frè, di momo sa bòdè lè l ret nan geto frè m, afè ou wè ti kay, ti kay kole l ap kwit tout kalte bagay la, moun pa ka pran sa an sèl de bagay. Bèl jenèt li menm. Li mèt nevè di son lè, lè sa ti frè ap bouri lakay misye li menm. Gade al pale momo, tande frè m. Avè yon leson lachè, yon sachè. Enben sa m ap di w. Asire mwen misye k pou fè li menm. M panse Ameriken ki fè entèvansyon. Blan pa konprann sa w ap di a la non. W ap kòmanse yon ajan pase mwen bay la tou nwa lè m tande kou gaye bòdè. Antouka frè m ban m di w, afè twalèt nan sachè nou an epi bagay fè manje nou nenpòt lè nan zòn nan m pa renmen sitou pou misye, sitou pou misye. Epi rigòl la bèl fenèt yon rigòl vye tou y ap veye dlo sal ladan l, dlo diri menm. Antouka bòdè, m di w sa lè m chita m ap pran ti mizik mwen m ap fimen ti afè m frè m pa ka pran vye sant nan zòn nan menm tande bòdè. Tande sa m di w la frè m. E pwochèn fwa, e sa k ka lage bò tèt ou bòdè. Ou nan ale lwen wi. Ou genlè souri ti souri. M poko ka konprann bagay sa franchman. Kisa? Because I'm not konprann.